Rezo sosyo se youn nan pi move dwòg ki egziste. Sensèman, m t ap konseye tout moun sispann itilize l apati jodi a. Franchman. M si e sèten ou tande pawòl sa deja. An jeneral, se granmoun ki renmen di sa, men gen kèk jèn ki pataje opinyon an tou. Sa konpreyansib, pa vre? Paske anpil nan nou pase jounen n sou Instagram oubyen sou TikTok, pa egzanp, epi n ap pèdi tan n, n ap swiv zen, oubyen nou fristre nan gade sa lòt moun ap poste, oubyen tou n ap pran nouvèl ki strese n. Men, èske se sèlman sa yon moun ka fè sou rezo sosyo? Èske sa vle di ke rezo sosyo pa gen bon kote? Epitou, se rezo sosyo ki pwoblèm nan oubyen se nou menm? Bonjou, mwen se Louse André Cadet e m ap swete w byenvini nan Lè nou di Dodous. Kòm dabitid, anvan m kontinye, m vle di w ke si ou prefere li yon atik olye w gade videyo an, ou ka ale sou sit mwen an. Tape lou.ht/rezo-sosyo oubyen pou pi senp, klike nan lyen ki nan deskripsyon videyo a oubyen klike sou lyen ki nan bio Instagram mwen an. Vwala. M sonje lè Facebook te kòmanse popilè an Ayiti, yo te konseye m pa itilize l, pa poste foto m sou li pou moun pa t gen aksè a twòp enfòmasyon sou mwen. Jounen jodi a, gen de plizanpli moun ki ap ouvè kont sou youn oubyen plizyè rezo sosyo, epi nou pataje plis pati nan lavi n sou yo tou. E sa, se yon bagay ki parèt totalman nòmal, paske nou ap dirije n vè yon epòk ki trè fokis sou prezans an liy, gen anpil bagay ki te konn ap pase nan vi reyèl lan ki ap pase sou rezo sosyo yo kounya, e sa, sa ban w enpresyon ke rezo sosyo yo, yo vini pou yo rete. Men, ki pwoblèm ki genyen avèk rezo sosyo menm? Rezo sosyo genyen plizyè enkonvenyan ki afekte sante mantal avèk pwodiktivite nou. Pa egzanp, gade piblikasyon ka ba w enpresyon ke ou menm, ou pa viv, sa ka kreye jalouzi, fristrasyon, mank konfyans nan tèt ou, epitou ou ka ekspoze tèt ou a entimidasyon avèk kritik negatif yon pakèt moun ke w pa menm konnen. Rezo sosyo ka fè w pèdi tan w paske tèlman gen bagay pou w gade, ou ka ankouraje pou w kontinye pwokrastine. Epitou, rezo sosyo ka fè w ap konsome yon pakèt enfòmasyon ki pa bon pou ou. A wi, rezo sosyo ka chaje negativite. Epi, li ka menm mete yon ti dezòd nan lavi w avèk nan lespri w. Men, se pa sèlman enkonvenyan rezo sosyo genyen. Rezo sosyo gen avantaj tou. Pa egzanp, se gras ak rezo sosyo ke ou ka konekte avèk moun ki gen menm stil, menm enterè avèk ou. Rezo sosyo ka ede w dekouvri moun ki enspire w, moun ki motive w. Rezo sosyo ka yon kote pou w aprann, pou w edike tèt ou sou sijè. Rezo sosyo ka montre w opinyon diferan plizyè moun genyen sou yon sijè, sa ki ka ede w konstwi pwòp opinyon pa w. Epitou, ou ka itilize rezo sosyo kòm yon mwayen pou w fè yon mesaj pase. Gen tout tip moun sou rezo sosyo. E gen plizyè kontni diferan. E de jou an jou, plis gen moun k ap vin sou rezo sosyo yo, plis gen kontni ki ka ale nan stil ou ki ap kreye. Li fasil anpil pou yon moun fokis sou move kote rezo sosyo yo, men si w ka jwenn bon bagay sou rezo sosyo, èske w ka di ke se ou menm ki pwoblèm nan? Èske se pa pito tip kontni nou ap konsome an? Erezman, pa gen anyen ki fòse w gade yon bagay sou rezo sosyo. Piske nou gen pouvwa pou n chwazi ki enfòmasyon nou vle resevwa, nou ka pran kontwòl sou kontni n ap konsome. Gen kèk aksyon kon moun ka kòmanse poze depi jodi an si l vle pou l ka pi byen itilize rezo sosyo. Premyèman, unfollow tout moun ou santi ki deranje lapè w oubyen ki pa pot anyen pou ou. Sispann swiv moun sa yo ap fè ke se piblikasyon ki enterese w sèlman w ap wè lè w ap scroll sou Instagram. E yon ti konsèy m t ap bay a moun ki pa vle unfollow zanmi yo pou yo pa fwase yo se mete piblikasyon avèk story yo sou silans. Se vre ke w pa sispann swiv moun nan, men an menm tan tou sa l poste yo, yo pa parèt sou feed ou an e konsa ou pa deranje. Dezyèmman, ou ka fè yon lis domèn ki enterese w. Chache konnen kisa w anvi wè sou Instagram. Èske se bagay ki gen rapò avèk fotografi, avèk mòd, avèk sante mantal, avèk relijyon? Chache konnen ki domèn ki enterese w epi fè yon lis. Twazyèmman, chache moun ki ap evolye nan domèn ki enterese w yo epi al swiv yo. Pou fè sa gen dwa se tape w tape non domèn nan nan ba rechèch Instagram nan, oubyen gen dwa se mande w al mande moun ou konnen ki kont y ap swiv e ki ap fè sa ki enterese w lan. Antouka, sa ki enpòtan se chache moun k ap fè sa ki enterese w lan epi al swiv yo. Epi katriyèmman, yon etap ki trè enpòtan daprè mwen menm, se kontinye repete pwosesis la. Kontinye repete l, paske ou ap evolye e gen kont ki enterese w jodi an ki p ap enterese w demen. E se pa grav, se nòmal, ou pa gen pou santi w koupab paske gou w oubyen bezwen w genyen yo chanje. Unfollow kont ki pa pot anyen pou ou. Al chache moun ki kreye kontni ke w renmen epi swiv yo. Kontinye jiskaske, kontinye a chak fwa sa nesesè. Si ou filtre kontni w ap konsome sou rezo sosyo yo, w ap sezi wè jan w ka fè yon pi bon eksperyans avèk yo. Paske rezo sosyo pa ni yon bon ni yon move bagay. Se itilizasyon w fè avè l la ki pral di èske l bon pou ou, èske l pa bon pou ou. Mèsi paske w te gade videyo sa. Pataje l si w twouve li nesesè e mèsi anpil paske m wè dènye tan sa yo nou tèlman pataje videyo m yo, sa ki ede odyans mwen an grandi e m vrèman renmen sa. E si ou menm k ap gade videyo a ou poko abone avè m sou Instagram oubyen YouTube, m ap konseye w pou al fè sa epi vizite sit wèb mwen an tou pou w ka li atik mwen ekri yo. Mèsi paske ou la avè m prèske chak lendi. M espere wè w lòt lendi ankò nan yon lòt Les Lundis de Louse. Se te avèk ou Louse André Cadet. M swete w pase bon lendi epi bon semèn. Bye!